Relax. We are at Relax Beach right now. Ok? E yo bay bon sèvis nan And they give great service right here. Ou menm k ap pase nan zòn Gran Gwav la. As if you are throwing to Grand Goâve, Pa vizite lòt kote, vizite Relax, vizite Le Galant, just come to vizite Relax, Le Dubai, Galant, visite Le Galant, vizite Dubai, Golden Beach, paske nou Golden se Gran Beach, Gwav, we are e Grand Goâve. vizite Complexe, Complex, Bèl Zanmi, paske nou se Gran Gwav, Gran Gwav se nou. We are Grand Goâve, Grand Goâve is us. We are Grand Goâve. Come to visit Relax, Le Galant, Dubai, Golden Beach, Golden Beach. E se nou menm ki Gran Gwav la. And this is what we are, Grand Goâve. We are Grand Mezanmi, Goâve. pa rete lakay ou paske Don't stay home. nan moman sa, chalè a li wo. Right now, the Vin weather pran is plezi the nan weather youn is nan hot. kote sa yo, ou kapab chwazi. It's sunny. Ou gen koulè nan men w la, hein? So come. A lot of good Yes. colors right here. Good job. Everything is great. We are Fè kèk ti relaxed right foto now. pou moun sa yo, pou Come moun jan yo chita. take some pictures. Remake, nou gen anpil bungalow nan Relax la, se pa sèlman espas beach la, yo gen anpil lòt sèvis. There are other services. E depi w vin la, w ap jwenn bon If you sèvis. come here, you will get great service. E m ap envite w vini pran sèvis I am inviting you come nan to Relax, take nan Le service at Galant, Relax, at nan Le Galant, Golden Beach, nan Dubai, at Golden Beach, at paske Dubai, nou because se Gran Gwav, Gran Gwav se we nou, are e Grand Goâve, Grand Goâve Complexe is us. Bèl Zanmi Bar Resto. And come to Complex. Hein, gade yon bèl bagay, hein, mesye Come, come. Maxime. Hein, bèl bagay. What you are seeing? Poukisa nou oblije rete lakay nou? Places. Hein, No. pa rete lakay Why you stay home? Pa gen chita lakay. Don't stay home. Nan Gran Gwav, pa gen chita lakay, se In vin Grand pran plezi Goâve, there isn't what we call paske se staying la home. travay la ye. Come to the beaches. Mezanmi, gen anpil kote nou pa t konnen, mwen prezante kote yo pou nou, degaje nou, pa rete lakay nou, vin vizite espas pa nou, Gran Gwav. Pa vre, madam? Come to visit Grand Goâve. Let's go, come to Grand Goâve. We are Grand Goâve. What a beautiful place Grand Goâve is. What? It's beautiful. I love Grand Goâve. I love my city. I love my city. I love it. I love Grand Goâve. I feel good when I'm in Grand Goâve.